sa? Jodi a fè 3 jou depi m pa wè w epi konsa w resevwa m. Non fòk pou wè m. Epi poukisa? Ban m di w, ou pa janm ban m kòb, ou pa janm li. Gad yon telefòn, m mande w iPhone 13, kounya la yon telefòn w achte pou mwen. Se yon telefòn li ye la? Ou pa janm ban m kòb, ou pa janm ban m anyen menm non. Bebe, sa fè 3 jou depi m pa wè w. M poko menm vini, m annik ap salye w gentan repouse m. Ou pa janm ban m kòb pou w ap salye m. Ou pa konn tout bagay sa yo se yon bil li ye. Men sa k pase cheri? Sa k pase ou pa ban m kòb, ou pa ban m telefòn m bezwen an. Bon bebe sa sa ye? Sa pa yon telefòn non, yon kalkilatris. Se yon telefòn li ye? Kisa w vle ankò la cheri? M bezwen iPhone 13. Ou tande ke mwen nan zòn nan, siman e lakay lan w sòti. Wi lakay m sòti men mwen sot dèyè kòb pou ban m manje paske m grangou. Bon cheri m pa gen kòb ou di m ou grangou bon ou mèt pran sa pou achte bagay pou manje ou pa bezwen kite mwen ok pa enkyete w mwen m ap jere tèt mwen. 400 dola. Sa 400 dola ka fè? Menm manje jounen pa ka ban mwen non. M gen moun ki ka ban m plis ke 400 dola wi. Men pa itil. Oh oh! Gad sa manzè fè. Bon gen fanm ki bezwen kòb, ki bezwen nèg k ap ba yo kòb, manzè p ap travay, li chita nan kay awoze zong mwen, m ba l 400 dola pou l manje pou yon jounen, manzè fou. M pa gen pwoblèm avè l. 400 dola m te genyen papa, m te bay vòlè m gade pou l al manje. M pa gen pwoblèm cheri. Mache ti kòb pran. M ba yo sa jwenn. Bonswa Evincia. Bonswa. Kòman w ye? Mwen trè byen, ou menm? Sa fè lontan m pa wè w. M pa gen tan frè. Men sa k pase? N ap rete nan menm apatman epi nou pa ka wè konsa? M sòti bonè nan vil la. Vini, m ka pale la pou n pale. Ou konnen dènyèman, mwen vrèman pase avèk sa k te gen ant nou avan, fason ke nou te ale, men depi lè pou mwen m pa janm. M pa gen tan ditou. M konprann sa. Men ou konnen sèjousi, mwen vrèman pase ansanm avè w. Paske ou manke m. Mwen bezwen w. Donk se pa fòt mwen. Ban m di w, mwen tèlman panse a sòti m yo. M fini inivèsite, m p ap travay, m pa gen anyen nan men m. Se pa fòt mwen, m pa ta renmen w soufri non. Mwen konnen sa. M konnen ke w pa anvi m soufri. Men, se lanmou ke m gen bezwen. Fò m ta ba w chans lan. Sa w panse? M vrèman kontan. M vrèman kontan. Pa plis ke mwen. Dakò, sa fè m plezi. Sa vrèman fè m plezi. Antouka cheri, mache dwat tout kè m, bebe. Finalman, m pa t pi bon, e pa sòti t ap sòti? Wi, sòti m t ap sòti. Kote w pral la menm? Donk, m ap rive kot manmi m nan moman an, epi m ap ale travay. Ebyen, sa w panse? Èske nou ka pran yon randevou? Wi, nou kapab, piske m ko sou. Ebyen.